Yo, mafya sa gen la, mafya sa gen la. Barbecue mouri, papa. Barbecue mouri, papa. Nèg Chalè yo monte kot nèg Kempès yo Bèlè, papa. Yo pran Barbecue nan kou pa konprann. Yo tiye Barbecue, wi, men. Yo, mafya sa gen la, mafya sa gen la. E m ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa chak grenn moun ki pral gen pou yo gad ti videyo sa. Jodi an se jedi, jedi 28 novanm 2024. E m sot fè 2 odyo talè a, men e pa 2 odyo m t ap fè non, se yon sèl wi. Epi telefòn nan bay pwoblèm, m oblije fè ti rès odyo a pou m te fini l. Brèf, m fè videyo sa jodi jedi 28 novanm 2024 la pou m pale avèk pèp ayisyen an, jan nou konnen l deja, pou m toujou ede nou konprann verite sa k ap pase. Malgre tout sa nèg yo ap eseye fè, yo bloke tout kont bagay TikTok mwen, bloke tout bagay, ou konprann mwen, pou enpeche m pale, bagay WhatsApp mwen. Men m ap toujou kreye yon fason pou m pale avèk nou. E a premye moun m pral pale, m pral fin fè videyo sa pou m pale avèk Ernst Dorfeuille. Ernst Dorfeuille, se li menm ki konn ap bay match nan radyo Karayib lan. Ernst Dorfeuille, e misye te kreye udmo. Lè misye kreye udmo a, misye te youn nan moun ki kreye udmo, misye kreye Jido. J, G-I-D-O, Jido. Lè sa m pa t nan jido non. M kwè jido a e apèn 60 ou 66 nèg ki te ladan l. Men, li te kreye l sou lòd Hermione Léonard. Sa se Ernst Dorfeuille sou pouvwa l la. Ernst Dorfeuille se DCPA 1 ou DCPA 2. E Ernst Dorfeuille se yon nèg k ap goumen jodi a pou l vin direktè jeneral polis. Men lè m antre nan udmo, m tèlman tande ansyen polisye yo, m ap pale nèg ki te, li te kreye jido yo. Ernst Dorfeuille te yon idòl li te ye pou mesye jido yo. Paske yo tout tèlman te konn ap pale byen de Ernst Dorfeuille, li te yon idòl pou yo. Mwen menm mwen tou, m pa t konn Ernst Dorfeuille. M pa travay sou lòd li, menm yon fwa. Pa rapò avèk jan udmo t ap fè lwanj pou misye, m te tou vin renmen Ernst Dorfeuille. Lè yo pral arete Ernst Dorfeuille nan yon dosye bagay Gonayiv, e pou bagay zam, bagay sa te fristre m. M di kòman yon nèg ka fè komisè prensipal oubyen komisè divizyonè pou arete l paske l gen yon 9 milimèt. Tandiske peyi a alepòk nou te gentan konnen chaje gwoup ame ki te gen zam. E Dòdò, Fèfèy, ban m di w yon bagay tande. Gouyad sa pa gouyad, ou pa fè nou yon mèrd. M se Jimmy Cherizier Barbecue. M se prezidan e pòtpawòl Viv Ansanm. Kòm m tande ou yo bay djòb sal la paske w se pitit Patrick Mousillak, e se ou yo bay djòb sal m tande pou elimine m nan, e se ou m tande ki di ke fòk ba Dèlma kraze plat. Enzo Fèy monchè, ou p ap kraze ba Dèlma vre. Ou p ap kraze ba Dèlma, ou pa janm pran tèt operasyon an. Moun ki konn ap di w Babekyou, e tande sa Babekyou di, kote yo pral jwenn li pou yo touye l. M p ap janm ka touye Enzo Fèy, m p ap janm ka touye Normil Rameau paske yo pa nan operasyon an. Ebyen menm jan tou nou p ap janm ka touye m paske pitit mwen yo pa vle m goumen yo nan lari a. E yo k ap goumen. M sèlman rete m ap fè estrateji yo, epi m ap reflechi tout bagay yo. M ap defini kòman m ba nou bwa. Dòfèy poze w tande menn. Poze w. Ti konbinezon sa yo pa pase. M tande yo arete yon jenn gason nan Sidès, yo di li avwe e ke li te konn detounen kamyon pou mwen. Bon, avan yo te koupe kont TikTok mwen an, m te repete sa deja. Misye se yon ti piti efektivman yo di m, yo di m ki sot Dèlma 4, e ke yo di m se yon piti ki awogan, malelve. Ta sanble yo rive Jakmèl, tèlman misye sòt, tèlman l enbesil. Yon nèg rive Jakmèl wi, li pa pè l ap di moun yo e ke l konn Babekyou. M tande l gon sè l ki sòt menm jan avè l k ap menase moun yo, yo konn Babekyou. Pandansetan mwen menm nan laprès m aprann sa ke misye te nan baz mwen. Anyway, m pa vin defann tèt mwen devan okenn moun. M rele Jimmy Cherizier Barbecue. Lionel Lazarre, lè Pierre Esperance te site non w nan dosye bagay paspò menn. Kounye a m wè w se yon ti souzòm. Ou se yon ti souzòm ou san karaktè, san pèsonalite. M ap tande bilan w lan menn. Ou pa moun. A ki kouraj ou kanpe w ap li yon bagay konsa? Èske w wè pòtpawòl la li l? Ou pa wè pòtpawòl adjwen an ou menm yo bay li l? Ou pa wè yo fè fè djòb sal la? Poukisa Michel-Ange Louis Jeune ki pi grade pase w li pa vin li l? E ou yo met devan? Ou sezi 13 zam nou pa moutre youn. Nou te di ke te sezi yon grenn zam, jan m sot di nan voice la. Nou te gentan kouri voye di Morvan sa, Morvan te gentan poste l, nou pat menm ka tann menm. Mwen, mwen di nou sa m ap goumen avè nou. E m sot wè yon milat la, e Sati. Vye blan Sati, sot montre yon vye glòk li genyen. Men, m konnen w a may ou, l moutre glòk la, e pa sa sèlman w genyen. Ou gen pi gwo ke sa, m ap vin chèche ou. Ok? Pèp ayisyen, m renmen nou anpil. Jimmy Cherizier Barbecue. Pa okipe moun k ap ba nou manti. Ti Mari pa monte, Ti Mari pa desann. Pa gon merd k ap regle. Tout se nèg yo peye sou rezo sosyal e ke pou ap fè pwopagann pou yon gouvènman. Kounye a nou menm nou nan salami an. Kale je nou. Dòdò, fè fèy. Sa w ap boukannen an piga w pran sant li non. Enhen, piga w pran sant li. M swete w ka toujou bay ti match ou moman nou paske tout moun konnen e sa w konn fè nan Karayib. M swete w ka lib pou w mache, sikile. Sonje w viktim nan menm lapolis m viktim nan, sonje w viktim de li. Enzo Fèy. Nan menm lapolis m viktim nan, sonje w viktim de li. Jimmy Cherizier Barbecue. M ale, m renmen nou anpil pèp ayisyen.